Bonjou, bonswa medam, mesye, depandaman lè w pral gad ti videyo sa a, jodi a se madi 21 septanm 2021. Se avèk anpil plezi nou antre lakay ou pou nou kapab vin enfòme w de pwen k ap domine aktyalite a nan nivo entènasyonal la. Pwen k ap domine aktyalite a medam, mesye, nan nivo entènasyonal la, espesyalman nan peyi Etazini, nan vil Texas, imigrasyon kontinye ap libere kèk gwoup moun pami moun e ke yo te kaptire pou yo te kapab depòte voye Ayiti. Lòt pwen k ap fè aktyalite nan nivo entènasyonal la, toujou nan peyi Etazini, yon gwoup manifestan pran lari a jodi madi 21 septanm 2021 an pou yo manifeste e pou yo kapab mande TPS, e pou yo kapab mande pou renouvle TPS e moun ki poko gen TPS yo, pou yo kapab fè yo genyen TPS. Pami moun sa yo te gen anpil, nou kapab, diferant nasyonalite, ayisyen, venezyelyen, perivyen, eksetera. Donk, se de pwen sa yo n ap genyen pou nou devlope pou ou nan enfòmasyon ke nou pral pote pou ou la. Rete branche, n ap tounen. Mèsi ak ou menm ki toujou pran ti tan w pou w gade videyo nou yo, ki toujou kite yon ti like, ki toujou prè pou w pataje kontni nou yo. Ou wè lè w fè sa, ou pa ka imajine jan kè n kontan, nou santi n an jwa. Ou ban n plis fòs chak jou pou n kontinye travay pou ou. E ou menm ki fèk rankontre a chanèl la, pa neglije abòne e aktive klòch notifikasyon an chak fwa n lage yon videyo pou w ka jwenn li. Chèn News TV se chèn pa w la, se chèn pa nou tout. Ann travay ansanm. Plizyè fanmi ayisyèn jwenn liberasyon yo nan anba men imigrasyon nan peyi Etazini, espesyalman nan vil Texas. E imigran sa yo manifeste kontantman yo, donk kòman yo santi yo kontan difèt ke imigrasyon pa depòte yo. Nou pral fè w tande deklarasyon kèk nan mikwo Lavwadlamerik. Nou gen anpil jou nan wout lan, anpil fatig, anpil bagay ki rive nou. But Bondye fè nou rive kanmenm. Ak Bondye, m konnen tout bagay fasil. Mèsi. Mèsi anpil. Wi. Ki ou santi w Ozetazini jodi a? Bon, mwen menm m santi avèk yon jwa, men an menm tan m gen anpil regrè. Paske gen anpil frè nou, gen anpil Ayisyen ki anba pon Texas la, sitiyasyon an pa fin twò bon pou menm. Yo pa jwenn lojman sosyal, yo pa jwenn manje. E se vrèman entèdi, ou pa ka al achte sou fwontyè Meksik la. E moun sa yo, se sou katon moun sa yo kouche sou twal, se nan yon pousyè moun yo ye. Se yon sitiyasyon ki vrèman difisil. Men gras Bondye ke nou arive la. Nou di Bondye mèsi paske nou soti nan moman peripesi ki te pi an jan difisil la. Men ann fè mesaj la pase pou otorite nou yo tande mizè ke n ap pase nan lòt kote. De menm yo menm si gen yon aranjman ki ap fè pou nou, pou yo chwazi eseye fè l. Paske imajine w lè yon moun fin depanse 4 a 5 mil dola pou l pran wout sa a, pou l rive anba pon sa a, li pa gen yon goud ankò ki nan men l, li pa gen anyen pou l manje, li pa gen anyen pou l bwè. E sa ke blan yo ba ou a, se yon ti boutèy dlo avèk yon ti pen tranche ki gen yon ti bagay anndan l, men li pa ase sifi. Gen anpil Ayisyen ki kòmanse dezidrate. Fè mesaj la pase pou lòt moun yo konnen kòman ke yo kapab pale avèk dwa imen pou ede moun sa. Sitiyasyon an vrèman ka. Dabò nou gen yon lòt Ayisyen ankò ki se youn nan moun ki benefisye yon mezi imanitè ke otorite ameriken yo pran. E dabò madam, èske ou kapab prezante tèt ou bay oditè, telespektatè Lavwadlamerik yo? Bonsoir, mwen se Micheline Baptiste. Mwen soti Ayiti. Nou pran anpil difikilte nan wout la, men gras a Dye, nou la. Nou la. E ki kote w te, ki kote w soti, e ki kote w soti anvan w rive Ozetazini? Ah, mwen te Chili. Ou te Chili. Mwen te Chili. Konbyen tan sa pran w pou w soti Chili pou w rive Ozetazini? 2 mwa edmi. 2 mwa edmi. Wi. Anpil mizè. Anpil mizè, anpil moun mouri. N ap janbe moun pou nou travèse yo, nou menm pou nou janbe, gen anpil moun kòd kase, yo tonbe nan dlo, yo neye, gen anpil moun tou ki kouri pou vòlè, y al tonbe nan dlo, yo tou neye, pitit yo rete san manman, san papa. Anpil difikilte. E kouman w aprann nouvèl la lè w tande ke y ap mete nou deyò, nou menm yo p ap depòte nou, y ap voye nou al jwenn fanmi nou? M kontan anpil, se yon gras, se yon benediksyon pou mwen, paske nou lite anpil anvan nou rive la, men nou di Bondye mèsi, paske gen anpil moun yo depòte, men nou menm nan lòt, nan moun yo pa depòte yo, Bondye fè nou gras, Nou menm nou pa depòte, nou la, nan tè a. E kijan sa pase? Kijan bagay la pase maten an? Lè yo rele nou, kijan sa pase? Nou la, n ap swiv, poutèt nou pa konnen si se pou y al avè nou, si pou yo depòte nou, si pou yo vin avè nou bò isit la. Nan nou la, n ap lapriyè, n ap tann pou nou wè dènye mo a, paske dènye mo a nou konnen se sèlman Jezi ki pou di l pou nou. Se Bondye ki pou pale nan panse yo, sa y ap fè a pou yo fè l pou nou. E ou gen moun Ozetazini, pa vre? On kouzen m. On kouzen w. E kouzen an se li ki pran bay garanti pou ou? Wi, Miami, Florida. Donk ou pral Miami, Floride kounye a la. Donk se, w ap kite Texas, èske ou kontan? Anpil, anpil, anpil. Anpil. Ou kontan? M kontan anpil, sa k fè m pa si tèlman kontan nèt. Nan pitit mwen pa bò kote m, men m kwè ak Jezi devan, pitit mwen ap la. Nan Washington DC, medam mesye, anpil moun te pran lari jodi an, diferant nasyonalite pou yo te kapab mande mande pou yo renouvle tps yo e sesi pale sou kesyon e moun e espesyalman ki antre nan peyi Etazini ki poko gen tps. Donk nou pral fè w viv kòman sa te ye nan lari Washington. E nou kapab wè e yo separate, se moun e espanyòl yo, donk nou kapab wè plizyè drapo. E nou gen talè nou pral rejwenn, nou pral rejwenn Ayisyen yo la. E Ayisyen yo toujou prezan. Nou konnen depi y ap pale de tps, n ap mache, n ap eseye antre nan foul la. E nou wè drapo a yon kote, nou wè drapo ayisyen an yon kote, nou pral avanse sou drapo ayisyen an. E n ap yon ti jan freye chemen pou n chache moun ayisyen yo. Nou poko wè Malèn, men Malèn, men Malèn Bastien, ann ale. Donk nou deja wè drapo ayisyen an la, n ap pral rejwenn Marlène Bastien, nou konnen Marlène Bastien se direktris egzekitif Fanm Family Network Movement nan ki gen baz li nan Miami, nan eta Florid. E Marlène Bastien, Marlène Bastien fanm, se toujou yon plezi pou nou genyen l sou Lavwadlamerik. Marlène Bastien, di nou non rezon ki fè foul moun sa a la jodi a. Ebyen nou la an foul dè milye ki soti toupatou nan Etazini an pou nou mande administrasyon Biden nan e sitou Kongrè pou li apwouve ebyen bidjè rekonsilyasyon ki devan nan Kongrè a jodi a la pou pèmèt 600 mil moun ki gen stati pwoteje yo, 800 mil moun ki gen DACA yo, epi tout moun k ap travay nan chan yo, tout moun k ap travay nan fèm yo pou yo gen rezidans pèmanan. Nou konnen pwojè lwa pou rezidans pèmanan sa a, li pase nan chanm bas la plizyè fwa, men li toujou bloke nan Sena a. Ebyen, kounye a la, kote n ap pale la a, nan bidjè, bidjè, rekonsilyasyon bidjè k ap diskite nan Kongrè a, pa vre? Ebyen, yo mete, te gen yon chans, ebyen, pou pwojè pou bay, ebyen, imigran rezidans lan pou l pase. Ebyen, kisa nou wè? Nou wè parlemantè la, ebyen, rejte, ebyen, pwojè sa a, li pa vle enkli li, li di li pa vle enkli li, ebyen, nan pwojè rekonsilyasyon bidjè a pou pèmèt ki ta ka bay, ebyen, dè e dè e dè e dè milye imigran pou yo jwenn rezidans. Donk, se poutèt sa nou la, nou menm, sa se premye rezon ki fè nou la a. Nou la a pou nou mande rezidans pou tout moun, tout imigran ki nan DACA, ki nan stati pwoteje, tout imigran k ap travay nan fèm, tout imigran k ap travay nan lopital, ki pwofesè, nan nenpòt kapasite yo ye a, nou vin la pou nou mande rezidans pou yo. Moun sa yo, yo travay nan peyi a, yo kontribye nan peyi a, yo peye taks nan peyi a, yo gen kay nan peyi a, yo gen biznis nan peyi a, yo anplwaye moun nan peyi a, yo bay tout sa yo kapab, tout san yo pou kontribye a fè peyi Etazini youn nan peyi ki pi pwisan dan lemonn. Donk, li pa akseptab pou gen dè milyon moun sa yo, milyon moun sa yo ap viv toujou nan yon estati tanporè. N ap mande rezidans pou moun ki gen stati pwoteje yo, rezidans pou 800 moun ki gen DACA yo, e rezidans pou tout travayè k ap bay san yo pou anrichi e kontribye a fè peyi Etazini youn nan peyi ki pi pwisan nan lemonn. Dezyèm rezon ki fè nou la a, mezanmi, nou konnen la a nan Del Rio, la a nan Del Rio, mezanmi, lè nou siyen, mezanmi, lè nou wè ak sè nou yo ki brave danje, ki pase nan pafwa nan diferan peyi, nan 9 diferan peyi, pou yo wè si yo te ka rantre nan peyi Etazini, jodi ki chanpyon 3 mond. Olye administrasyon prezidan Biden nan resevwa moun sa yo, respekte dwa yo, ba yo chans pou yo prezante ka yo, pou yo di poukisa yo kite Amerik di Sid, poukisa yo kite Amerik Santral, poukisa yo kite Chili, Brezil, poukisa, e nou konnen anpil nan yo nou tande temwayaj yo, ki peripesi yo pase nan peyi sa yo, ki fè yo brave danje, yo brave lanmò, e gen anpil ki pèdi lavi yo pou yo rive nan fwontyè la, nan ti vil sa ki rele Bellevue nan Texas la, epi ou gen yon administrasyon ki di ke li se zanmi peyi Dayiti. Ou gen yon prezidan ki te vin fè kanpay nan ti Ayiti, ki di ke l ap mennen ekite nan gouvènman l, ebyen prezidan sa a, l ap ranmase depi de 2 jou santèn de frè ak sè nou yo, depòte yo nan yon peyi k ap sibi yon kriz ki pi, ki pi malouk pandan dè e dè e dè zane. Donk, n ap mande prezidan Biden pou li respekte dwa de baz ayisyen sa yo, pou li ba yo viza imanitè, epi pou l imedyatman angaje sosyete sivil ann Ayiti, paske sa nou wè nan Del Rio jodi a, se rezilta 30 a 50 lane, a 50 lane, pa vre, politik etranjè, yon politik etranjè, pa vre, ki sipòte diktatè, ki sipòte yon otokrat, ki sipòte enkonpetan, ki sipòte vòlè, epi ki rejte dwa pèp ayisyen an, vizyon pèp ayisyen an, e tout fiti pèp ayisyen. Donk nou kapab konprann se yon manifestasyon, se yon gwo manifestasyon e ki pa reyini sèlman Ayisyen, men ki genyen ladan l lòt moun ki soti nan Amerik Latin nan e sitou, donk, e Malèn Bassin kontinye ap pale toujou. Se sa. Se sa. Ya, Malèn Bassin, gen anpil moun ki kwè ke sa k ap pase la se yon trayizon paske e prezidan Joe Biden te pwomèt plis. Yes. Li te pwomèt pou li mennen jistis ak ekite nan administrasyon an. Li inakseptab, li kriminèl, li kriyèl pou administrasyon Biden nan ap depòte manman pitit, papa pitit, timoun, ti bebe nan yon peyi ki an kriz, nan yon peyi ki viktim tranblemanntè, nan yon peyi ki viktim dezas natirèl, nan yon peyi ki gen dwa de dwa moun, nan yon peyi ki pa menm gen yon gouvènman legal. Se yon bagay kriminèl. N ap di prezidan Biden pou stop, pou sispann depòte Ayisyen yo. Sispann depòte Ayisyen yo. N ap mande li pou l bay Ayisyen yo pawòl imanitè. Lage yo. Ba yo pèmi travay. Ou toujou sou Lavwadlamerik, n ap swiv yon manifestasyon ekstraòdinè la, yon manifestasyon pou TPS, pou DACA, pou rezidans, pou tout moun sa yo. E nou sot pale avèk Marlène Bastien, ki se direktris egzekitif Fanm e Family Network Movement. E manifestasyon ap kontinye. Nou wè yon lòt Ayisyen la ki ta renmen di yon bagay. Èske w ta renmen di yon bagay e prezante ou di sa w vle di a? Non, mwen se pastè Parise, se mwen menm ki chairman Haitian American United Incorporated in New England, e mwen la pou kapab sipòte mach sa a k ap fèt pou sa rezon pou kapab sipòte rezidans pou tout imigran pa bò isi e pou yo sispann depòte Ayisyen nou yo ki antre nan Del Rio, Texas. Se rezon sa ki fè ke mwen la pou mwen sipòte. Ok. Si se puede. Nan manifestasyon an e k ap patisipe. Mèsi enfiniman medam mesye, se pwen sa yo nou te genyen pou nou te pote pou ou kòm enfòmasyon. Mèsi paske ou deja kite yon ti like sou videyo sa. Mèsi di fèt ke ou deja pataje l avèk yon zanmi w. Mèsi di fèt ke ou menm ki potko abòne ou abòne. Mèsi enfiniman di fèt ke w ap toujou kontinye sipòte chanèl la. Donk tchaw tchaw a la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi bokou mwen renmen nou anpil.